If you are willing, please take this cup of suffering away from me. Men li kite anpil sajès pou l di, men se pa volonte pa m, se volonte pa w. Ebyen, se sajès sa fò souvan mwen menm avèk ou pa genyen. Dèfwa, nou ka nan sitiyasyon an. Olye ke n ta di Bondye ke volonte l fèt nan sitiyasyon ke nou ye an, men nou chache pou nou menm ta kapab kreye oubyen fè pwòp sòti pa nou. E sa k fè anpil fwa, gen de aksyon ke ou fè ki pral mete w nan plis pwoblèm ke w te ye deja. Libre chwa nou di, nou wè l avèk Adan avèk Èv nan jaden Edenn, kote Bondye kite yo peche. Sa se libre chwa, ou chwazi. Ou fè sa ou vle. Bondye fè w avèk libre chwa pou chwazi. Se pou sa l di Moyiz ap pale ak timoun Izrayèl, li di, jodi a m mete devan w lavi ou lanmò, chwazi youn. Lavi ou lanmò, men ou menm ou fè yon chwa. Sa vle di se 3 tip de volonte sa yo. Men nou di volonte absoli Bondye an. Kèlkeswa kondisyon an, l ap jwenn ou ladan l kanmenm. Ou ka kouri jodi an, men l konn ki kote l pral bare w paske ou dwe pase nan chemen sa kanmenm. Gade, gen de lamè wouj ou oblije janbe l pou rive nan destinasyon ke Bondye pral avèk ou an. There is no other way. You must go through it. If it were that easy, Bondye t ap chwazi nenpòt moun pou fè l. Men gen bagay, se mwen. Èske gen de sèvitè, gen de sèvant Bondye, yo konn kouri fè tout chemen ki genyen. Men gen moun Bondye al kontre avè l sou yon kabann lopital. Gen moun se nan prizon Bondye al rankontre avèk li. Gen moun se nan yon divòs ke Bondye pral rankontre ansanm avèk li. Gade, gen moun se nan pa gen travay ke Bondye pral rankontre ansanm avèk li. Paske volonte absoli Bondye, l ap egzekite kanmenm. Bondye pral di, Se pou volonte w fèt sou tè a tankou nan syèl la. Nan, kesyon pou mwen menm avèk ou ta poze se, se kisa volonte Bondye ye nan syèl la? Volonte Bondye nan syèl la se kisa ke li ye? Si mwen menm avèk ou pa konn kisa volonte Bondye ye nan syèl la, nou pa kapab fè volonte l sou tè. Dabò, li enpòtan pou n konnen kisa volonte Bondye ye nan syèl, e lè nou konn kisa volonte Bondye ye nan syèl, nou kapab kounye a egzekite volonte l sou tè. Nan syèl se yon kote nou kapab di ki pa genyen soufrans ladan li. Sa, e pa mwen ki di l, se Bib la ki di l. Ki pa genyen maladi ladan li. Ki pa genyen povrete ladan li. Se yon lavi pastè Yari kote ke tout moun gen kè kontan ladan li. E tout moun koube anba otorite Bondye. E se yon kote moun pa fè sa ke ou vle ladan li. Tout moun koube anba otorite Bondye. Ebyen, Jezi Kris pral di nou sa ke volonte sa, sistèm sa ke w gen nan syèl la, piske ou ap al etabli gouvènman ou, se pou menm volonte sa vin manifeste sou tè a. volonte kote ke tout sa ke ou vle fèt, fèt sou tè a. Yon volonte kote ke gade, ou gen des millions of people, gade, ki ap swiv ou e ki ap obeyi a pawòl ou. E li va di, se pou volonte sa a fèt sou tè a, menm jan li ye. Gon bagay ki enpòtan la. Fè volonte Bondye sou tè a se yon bagay. Men, pou di mwen pou l fèt sou tè a menm jan l ye nan syèl la, sa se yon lòt bagay. Si l pa t posib, Jezi Kris pa t ap di sa. Ou ka pa dakò avèk mwen, men m di w sa, si l pa t posib, Jezi Kris pa t ap di sa. Èske se pou volonte w fèt sou tè a mwatye oubyen yon moso nan volonte w ki fèt? Li di w, se pou l fèt sou tè a menm jan li fèt nan syèl la. Sa ke n ta pral wè, non sèlman fò volonte Bondye fèt, ke gouvènman etabli, men gon gwoup de moun ke Bondye bezwen pou volonte a fèt atravè moun sa yo. Paske se pa moun ki pa konn Bondye ki pral egzekite volonte Bondye. Men se moun ki konnen Bondye ki pral egzekite volonte Bondye. Si m te ka di aswè a, volonte Bondye ap fèt atravè dè anbasadè. Volonte Bondye pa pral fèt nan moun ki pa konn Bondye a, men se ou menm ki konn Bondye pou volonte Bondye fèt atravè ou menm. Pou volonte Bondye fèt atravè ou menm, genyen yon pwen nou di ki primòdyal nan lavi kretyèn, oubyen nan lavi nou menm anbasadè, sa se yon bagay ki primòdyal ke li ye. Kisa li ye? Jezi Kris rive ki ap pale avèk disip yo, li pa di, Kiyès yo di mwen ye? M pa bezwen okipe nou, se timoun, fò yo kriye. Èske nou la? Li pa di, Kiyès ke yo di mwen ye? Gen mesye ki pral reponn, ki pral di, wè, gen moun ki di w se Jan Batis. Gen moun ki di tou ke ou se Elijah. E yo di, gen moun ki di, well, you are one of the old prophets. Epi l pral gade mesye, l pral di, but who do you say that I am? Epi Bib la di, Pyè pral reponn, li pral di, tu es le Messie. You are the Messiah. Ah, Jezi di, you are blessed, Simon. Paske, man did not reveal this to you, but my Father who is in heaven. Epi, menm kote a, Jezi Kris ap pale avèk mesye yo. Li pral di, mwen pral gen pou m pase anpil mizè, mwen pral mouri. Epi, menm kote a, menm Pyè ki pral resevwa revelasyon an, Pyè pral gade Jezi, li di, gade, pa di, men non, m pa pral mouri, sa k pral tiye w? Epi, Jezi Kris etone, li di, Get away from me, Satan! Soti sou mwen, Satan, paske ou ap jije sitiyasyon an kòm yon imen. But you are not seeing it from God's perspective. Soti sou mwen, Satan, paske ou wè bagay la kòm yon imen, men ou pa wè l kòm plan Bondye pou lavi mwen. Se sa l di wi. Li di, ou pa wè sa ke mwen di an se plan Bondye pou lavi mwen, nan plan Bondye, mwen dwe al mouri a Jerizalèm, sa se plan Bondye pou lavi mwen. Lè ou pral di m ke m p ap mouri a, la se dyab ki rantre nan tèt ou, ki pral eseye mete m nan yon lòt direksyon. Ah, epi, Jezi Kris pral di konsa ke, If any one of you want to be my follower, listen, you must shoulder your cross and follow me. Si nenpòt nan nou vle disip mwen, se pou nou renonse tèt nou, pran kwa w e swiv mwen. Anpil fwa, gen moun ki pran kwa kòm yon senbòl de soufrans. Se kòmsi ke lè w di moun nan pran kwa, se aksepte pou al pase mizè. Men, lè w pral rantre nan tèks sa pou al wè sa Jezi Kris te ap di avèk mesye disip yo, li pa t ap pale de mizè. Li pa t ap di yo kwa a kòmsi ke ou dwe vin pase anpil mizè. Kwa pase a wi Jezi Kris di pran kwa w swiv mwen li aksepte plan Bondye pou lavi w. Renonse a volonte pa w, renonse a plan pa w, men aksepte plan Bondye. Sa se kwa. Lè l pa di w pran kwa, se ranmase fòs ou pou swiv Bondye. Li di, mwen vle ale kote ou vle, Bondye, nan mò, nan. Amèn. Va vle mwen di, Bondye. Ala nou ipokrit. Ala nou ipokrit, nou chante kantik yo chak jou, gade, w ap fè menaj nan kay la, w ap fè manje, w ap fredone, w ap chante. Men si Bondye ta parèt devan w, li ta di, gade, mwen vle pou w al fè 3 mwa ann Ayiti, pou w al fè toune misyonè pou mwen. Ah, e pa vre. Mwen vle ale kote ou vle. Wè. Si l ta di w vin kote, gade, m vle w kite travay ou pou w antre full time nan ministè. Se pa Bondye ki pale avè m non, sa se yon dyab k ap pale. Plan Bondye pa fasil. Li pa dous. Men Jezi Kris pral di w konsa ke si ou vle jwenn lavi w, fòk ou pèdi lavi w sou tè dabò pou w ka jwenn lavi. E nou di, volonte Bondye se plan Bondye pou lavi w. Se di, se kisa ke Bondye vle mwen fè. Ki kote ke Bondye vle mennen mwen? Nan ki direksyon ke li vle pou mwen ale? Ebyen, li di lè sa a, lè ke ou aksepte plan Bondye, lè sa a, se lè sa a w ap pote kwa a.